Kominote entènasyonal la bay Ariel Henry yon move kado. Yon move sipriz, medam, mesye. Nou konnen ke tout semèn nan, Ariel t ap eseye fè plan pou wè si l te kapab vini avèk swadizan yon akò, dezakò, yon akò ONDA pou pa di yon akò sivik. Ebyen, akò sa, medam, mesye, kominote entènasyonal lan rejte sa kategorikman. Kategorikman, akò Ariel t ap siyen anba anba, akò Ariel t ap eseye kache nan tiwa, akò Ariel t ap eseye fè sou do pèp lan, yo choute l. Yo choute l menm jan ak Ajantin ki fè gòl. Ariel an difikilte la, e nan sans sa, medam, mesye, nou pral ba w plis detay. Epi odela de sa, ebyen n ap salye memwa prezidan Jovenel Moïse, paske nou toujou di l wi, l ap travay, medam, mesye, l ap travay. Kote ke nou aprann, ebyen, yon ansyen depite, yon ansyen depite chat, rat, e ki te konn ap pèsekite prezidan an, medam, mesye, ebyen, misye konvoke devan lajistis, misye konvoke la pou l al reponn e nan kesyon e koripsyon, nou pral ba w plis detay nan kèlke segonn. Epi san konte, mwen menm pèsonèlman, e sa fè m plezi paske e nou te atriste, medam, mesye, lè nou te anonse nouvèl sa, lè ke nou aprann ke atis ke nou tout nou renmen an, e Sexy, lè ke nou aprann ke non misye t ap site nan seri de vye bagay kidnaping, e misye sòti nan silans li, Sexy sòti nan silans li, kote ke li demanti rimè yo, epi teknikman pou mwen menm sa soulaje m, paske m te gentan di nou se yon atis ke m apresye anpil pou talan l, epi sa te vrèman fè nou lapèn paske nou te di pa rapò a talan atis sa genyen, poukisa se wout sa l te deside pran. Erezman, li demanti rimè an, men senpleman, mwen te swete ke l te pran lapawòl avan sa, men li eksplike pou ki rezon li te oblije gade silans lan. Nan sans sa, nou pral ba w plis detay. Epi san konte, ebyen, medam, mesye, pandan n ap pale de sanksyon, ebyen, Laurent Lamothe, Laurent Lamothe di, li menm li p ap jwe avèk peyi Kanada. Laurent Lamothe deside pote plent kont peyi Kanada, peyi Kanada de fason ofisyèl nan dosye sanksyon, nan dosye akizasyon yo fè kont li an. Ebyen, nou pral pale de sa egalman, paske la nou wè, pandan n ap pale de sanksyon, nou wè tout lòt mesye yo la, ebyen, si gen yon moun ki ap defann onè l, ki ap defann entegrite l, ki ap defann respè l, ki ap defann non l, ebyen, li rele Laurent Lamothe pa rapò a sanksyon ke peyi Kanada pran yo, medam, mesye, nou menm, nou pral ba w plis detay nan kèlke segonn. Men avan sa, n ap salye w sou chanèl Moun Afè Bon TV depi Monreyal. Wi, n ap di w bare yo, bare chat yo! Bon, e Jimmy 360, menm jan nou konn abitye di l lan, jodi a la, nou wè kote e la Repiblik li menm ki an branl, nèg pa bò isit, pou n pa di gwo chat yo, gwo mimi yo ki kontinye e pran kalòt, lè nou konnen yo t ap konplote e sou do ou menm ki nan entènasyonal la, yo t ap konplote e sou do e mas popilè ki san vwa, ki pa gen moun ki pou pale pou yo, moun e ki pa ka dòmi lakay yo, lakoz e fenomèn ensekirite, e nou konnen ensekirite ki gen la jodi an la, n ap lonje dwèt nou byen long, se yon nèg tankou e Joseph Michel Martelly, byen ke e se pa sèlman li menm, nou konnen Jean Bertrand Aristide tou, se youn nan nèg ki mete peyi an e nan sa l ye a, se li ki te toujou fè sivil ame yo kwè yo gen pouvwa, yo gen otorite plis pase yon ajan e polisye, lè nou konnen e konplo sa Premye minis defakto Ariel Henry e t ap fè yon fason pou kapab e rete e nan tèt peyi an jiskodela e de 2024 e nou wè e plizyè moun e nan e sosyete e sivil la yo menm ki t al chita avèk Ariel Henry nan youn nan gran otèl ki gen anndan peyi an. Menm jan nou te toujou di l, rankont sa e li menm e li te fèt paske ase souvan mesye sa yo e lè yo bezwen bwè diven, lè yo bezwen bwè bon konyak ou di mwens e manje e bon kabrit, yo toujou ale nan otèl e fè e kòmsi e y ap pran desizyon nan enterè e peyi e Dayiti pandan ke nou konnen e plan yo deja, enben jodi a la menm jan. Nou menm e sou bò pa nou, nou te deja pote e denonsyasyon sa e nan sa ki gen pou wè avèk akò sa ki t al siyen e nan dat 21 desanm ki sot pase a, pou n pa di e jounen mèkredi e pase a, kòmkwa Ariel Henry e nou te wè e menm Konsèy sa, moun sa yo ki chita avèk Ariel Henry an, yo te chwazi yon moun e tankou e Mirlande e Maniga pou l kapab reprezante yo nan e pwochen e tranzisyon e ki pral genyen anndan peyi an. Jodi a la, nou wè kote kominote entènasyonal lan fè konnen e li pa dakò pou n pa di li voye e jete byen lwen akò sa e ki ta siyen nan dat 21 desanm ki sot e pase a e daprè kominote entènasyonal la, akò e sila li pa reflete pwomès Ariel Henry e ta fè ansanm avè yo e selon yon sous e diplomatik e n ap pwofite tou pou n bay e kredi a avèk yon medya tankou radyo tele e Metronome, enben. Daprè sous diplomatik sa, Ariel Henry, sa l ap fè a se koze pa l, pa gen anyen pou wè avèk sa entènasyonal la mande a, pandan ke entènasyonal la sou bò pa l ta mande avèk Ariel Henry pou l ta jwenn yon konpwomi politik avèk tout reprezantasyon e sektè anndan peyi an pou kapab siyen dokiman sa. Yon lòt bò nou wè kote kominote entènasyonal la li menm li panse ke chèf gouvèneman an li ta depase pa sitiyasyon an, sètadi li pa gen okenn pouvwa, li pa gen okenn kapasite pou l fè travay yo te voye l fè a. N ap raple nou tou, e kote e peyi Kanada li menm e sou bò pa l, nou p ap janm sispann fè rapèl sa, paske achiv yo la, e yo e ta fè w konnen ke yo p ap sipòte Ariel Henry, de preferans se peyi e Dayiti. Yon lòt bò nou te wè nan reyinyon sa ki te fèt nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an kote anbasadè peyi Larisi e nan Nasyonzini e sou bò pa l fè konnen ni desizyon Etazini ap pran, ni desizyon Kanada ap pran, se afè pa yo y ap regle, li pa gen anyen pou wè avèk koze Nasyonzini e li te menm mande avèk popilasyon ayisyèn nan pou yo pran desten yo an men, yon fason pou jwenn yon antant paske se sèlman yo menm ki ka retire peyi an e kote li a. E tousuit aprè nou wè Ariel Henry li menm ki te chita avèk plizyè pèsonalite e politik anndan peyi an, enben jodi a la, kominote entènasyonal la e fè konnen akò sa ki siyen ant Ariel Henry avèk yon franj nan e klas e politik lan, li pa reflete okenn reyalite e Ariel Henry se yon dezòd e total, li montre li pa gen e kapasite e pou l mennen bak peyi an paske li pa aplike a la lèt e lòd ki ta entime e pa Core Gwoup pou n pa di peyi enperyalis yo e n ap pale de Lèzetazini, Kanada avèk Lafrans. Pandan n ap pale de jisteman de movèz akò sa medam mesye, ebyen la madam Nesly Maniga sensèman e se tris, se tris se pa rapò a kisa, kiyès ki te Nesly Maniga medam mesye, pou nou wè jodi a la kòman ke rezo sosyo yo, kòman ke madam Maniga sitou e ti rès lan k rete an olye l pran ke l pran retrèt li fini an bote. Epi nou wè se sal lap sal nonl se sal lap sal pwòp tèt li paske gen seri de moun lè w asosye avèk yo pa gen posiblite pou byen fini ebyen la nou wè bagay yo tèlman grav gade a kiyès yo konpare madam Maniga medam mesye hein a Joseph Mécène yon fason nou gentan konprann sa vle di ke nou wè se yon egare se yon andikape se yon moun ki pa gen anyen se yon moun teknikman ki ap tann e pou mèt lavi vin chèche l men seryezman e yon moun ki gen nivo madanm Maniga e mesye dam jan nou toujou di l nou pa ka kite e kòmsi lajan pouvwa fè n ap pèdi konsyans nou fè n ap pèdi bon sans nou ebyen malerezman ebyen se sa n ap gade la nan ka madam Maniga anpil anpil movèz kritik e m konnen gen anpil nan nou menm kanmenm ki apresye l ki byen renmen l tou e pa rapò a moun ke l ye an Men ou pa ka al kanpe bò kot Ariel. Ou pa ka fè sa. Men odela de sa, medam, mesye, ebyen, Anderson, nou pral kite sa kèlke segond, medam, mesye, paske pandan n ap pale de akò, n ap toujou rete sou akò. Epi lè n ap pale w kesyon akò sa, se yon bagay ki grav. Mezanmi, gade kiyès ki ta pral kanpe nan akò a, medam, mesye. Gade kiyès ki ta pral kondi anndan akò a pou nou. Gade kiyès, Mèt Jòj. Mèt Jòj, medam, mesye, e ki se youn nan moun ki ta pral fè pati de akò sa. E bon, m pral envite nou tande ti videyo sa. Se kanmenm trè enpòtan. Ou konnen depi gen pouvwa, depi gen lajan, ou pap pa tande Mèt Jòj, ou pap pa jwenn Mèt Jòj. M pa konn si w te vle di 2 mo deja Anderson avan ke nou pran videyo Mèt Jòj, ebyen ki ta pral fè pati de akò sa. E sa pwouv deja men nan ki pwoblèm ke nou ye medam mesye, men nan kisa nou ye la. E wi Anderson, ann avanse avan m pran videyo a. Bon, e jis avan e nou avanse e plis e konsènan reyinyon sa e ki ta e vire an ke pwason nan rezidans ofisyèl Ariel Henry e pou jounen vandredi 23 desanm 2022 a toujou nan kad rankont ki t ap fèt sou dosye akò sila, enben jodi a la nou wè la Repiblik li menm pran nan yon konplo e nou menm ki menm depase nou, an rezon de kisa nou di l depase nou, paske jodi a la menm jan lè n ap pale ansanm avè w. Lè nou di konsa, yon fòs entèvansyon militè ap rantre anndan peyi an, nou pa bezwen okipasyon nan men pyès nèg. De preferans, menm jan anpil lòt peyi ann Afrik mande l, se kowoperasyon nou bezwen. Nou gen lapolis lan la, nou gen FADH la, moun sa yo y a tout zye yo, yo a tout dyèvrin yo, yo ka kontrekare bandi ki genyen nan katye popilè yo, men e sa k fè, de preferans, nou pa ogmante, nou pa, pou m pa di nou pa envesti nan lapolis, nou pa envesti nan fòs ame Dayiti an pou kapab kontrekare mesye sa yo, out nou entime lòd pou mesye FADH yo, yo pa patisipe nan okenn operasyon ki gen pou wè avèk demantèlman gang anndan peyi an e jodi a la, pandan se nou k kreye bandi yo, nou vle montre se nou k solisyon an e nou chwazi tou yon bann moun ki nan sistèm nan depi plis pase 30 lane e jodi a la tou Justin Trudeau, mwen m ap kanpe m di l la, se yon blofè o sipèlatif. Justin Trudeau pwouve ke li pa serye ditou. Lè w pral gade Justin Trudeau, fò w konnen depi plis pase 30 lane, enperyalis la anndan peyi an. E voye kontenjan sou kontenjan, anyen pa janm regle. O, e de preferans, bagay yo vin pi mal anndan peyi an, e nou wè l te menm di l ankò, li espere posib vini fòs militè etranjè sa anndan peyi an kapab solisyone pwoblèm yo, e menm Justin Trudeau, menm Joe Biden, pou n site ke sela, ou wè se moun sa yo ki pran madam Mirlande Manigat e ankò, ou wè y al pran yon nèg tankou Mèt Reynold Georges ki pou vin pale nan figi moun, ki pou al negosye pou peyi an lè n konnen Reynold Georges se yon koken, se yon dwèt long siperyè li ye, Mèt Reynold Georges. Li te anndan Palè Nasyonal sou prezidan Jovenel Moïse, afòs ke prezidan Jovenel Moïse li menm sou bò pa l, li di l pa nan aksyon koripsyon avèk pyès nèg, gen yon seri privilèj Reynold Georges pa jwi ankò. Reynold Georges t ap batay pou l akapare yon seri de teren prive, prezidan Jovenel Moïse pa dakò. Nou wè Reynold Georges pase an opozisyon. Jodi a w ap gade Reynold Georges, si Nenel Cassy gon pwoblèm, se li menm ki pral sèvi l kòm etan avoka. Si Izo gon pwoblèm, se li ki pral pale pou li. Si yon nèg tankou Vitelhomme gen pwoblèm, se li ki pral pale pou li. Jodi a la pou wè Reynold Georges li menm, l al chita nan kad akò sa, kote Ariel Henry ap konkokte sou do pèp la pou l rive jiskodela de 2024, enben Jimmy, n ap pèmèt avèk gran piblik lan tande ekstrè sa e jis avan nou avanse avèk enfòmasyon ki gen pou wè avèk koze akò sa ki ta siyen nan dat nan jounen mèkredi 21 desanm 2022 a sou do pèp ayisyen an yon fason pou kontinye efondre peyi an e davantaj e moun e nan mas e popilè a majorite silansyez la pou kontinye koupi nan kras, kontinye pa ka manje, kontinye e kite lakay yo lakoz e bandi ki pa sispann e mete e latwoublay. Èske w panse se yon dènye akò ki kapab pote yon solisyon? Bon, pou mwen menm sa p ta dènye a. Mèt Jòj, nou pa jwenn yon Mèt Jòj k ap kite Ariel Henry ankò si sa pa mache? Mwen menm, prensip, si bagay la p ap mache, mwen m ap di l epi m p ap ret ladan l. Se bon. Paske mwen menm mwen vini de bòn fwa pou la pou bagay yo mache, pou bagay yo fèt, dan le sans ke pou pèp la delivre. Paske se bò kote pèp la w ye, bò kote pèp la w ye. E la m toujou ye. E sa fè m te kite Ariel, paske m te wè l pa t sipò pèp la. Ou te kite Ariel, ou tounen ankò? Men sa fè w retounen jodi a, ou di w te Il faut toujours essayer. Ah, e nan eseye w ye la. Bare vòlè, bare vòlè. Jounalis yo pran mèt Jòj. Li te kite Ariel paske Ariel pat bò pèp la. Oh Letènèl, di yon mo pou mèt Jòj non Letènèl. Di yon mo pou mèt Jòj. An nou repran videyo a medam mesye, an nou reprann videyo a paske se yon videyo ki ale vrèman vit. N ap reprann li pou ou, n ap di w deja ranje kò w. Nou pati ankò. Èske w panse se yon dènye akò ki kapab pote yon solisyon? Bon, pou mwen menm, sa p ta dènye a. Mèt Jòj, nou pa jwenn yon Mèt Jòj k ap kite Ariel Henry ankò si sa pa mache? Mwen menm, prensip, si bagay la p ap mache, mwen m ap di l epi m p ap ret ladan l. Se bon. Paske mwen menm, mwen vini de bòn fwa pou bagay yo mache, pou bagay yo fèt, dan le sans ke pou pèp la delivre. Paske se bò kote pèp la w ye, bò kote pèp la w ye. E la m toujou ye. E sa fè m te kite Ariel, paske m te wè l pa t sou bò pèp la. Ou te kite Ariel, ou tounen ankò? Men sa fè w retounen jodi a, ou di w te kite. Il faut toujours essayer. Ah, e nan eseye w ye la. Èske w panse. Blofè a, misye. Lè yo di w, depi w wè l senpleman ou wè se yon blofè. Depi w rive sou li, kounye a la, se Mèt Jòj wi ki pral sove pèp la. Nou genlè pa tande. Mèt Jòj di l vin nan akò sa pou l sove pèp la. Oh Letènèl.